Mwen se avoka Richard, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Jodi a, nou vin aprann ke nou pral gen yon nouvo prezidan Etazini kòmanse an janvye 2025. Malgre anpil moun se pa t sa yo vle, men peyi a pale. E nou konnen sa pral gen yon gwo enpak sou imigran e dosye imigrasyon. Nou konnen sa pral gen yon gwo enpak paske administrasyon ki pral antre a gentan di nou ki entansyon yo gen pou imigran e dosye imigrasyon. Nou gentan konnen ke yo gen yon entansyon pou fè depòtasyon an mas. Kòman yo pral fè sa, nou pa konnen. Nou gentan konnen ke administrasyon an di ke yo pral eseye retire dwa moun ki fèt Etazini pou yo gen yon dwa otomatik ke yo se Ameriken. Kòman yo pral fè sa? Nou poko konnen. Nou gentan konnen ke yo fè yon pwomès pou yo fèmen fwontyè Meksik lan. Nou gentan konnen ke yo fè yon pwomès pou yo fè plis sa k rele raids, pou yo antre kote moun ap anplwaye moun e pou yo arete moun ki ap travay san otorizasyon e pou yo eseye depòte moun sa yo tou. So nou gentan konnen ke yo pwomès pou yo tèmine TPS pou Ayisyen, petèt pou lòt peyi tou. Tout pwomès sa yo se pwomès ki kont enterè imigran e kont moun ki gen fanmi ki imigran. So, kisa nou ka fè? Kisa nou ka fè? Nou wè fim sa deja, nou konnen fim sa deja. Malgre nou pa konn kòman l ap fini, nou gentan konnen entansyon yo e nou gentan konnen kòman sa pral ye. Li pral difisil. Li pral difisil pou imigran. Nan sans sa, fòk nou prepare nou. Se pa just planifye, prepare. Si ou poko gen yon dosye ki devan imigrasyon e ou konnen ou gen dwa benefisye de dosye sa, fòk ou fè l pi bonè. Si ou konnen ke ou pa otorize anndan peyi a, epi gen yon seri de bagay ke ou ta renmen pwoteje, fòk ou pale avèk yon moun ki konnen, fòk ou itilize resous ki gen nan kominote a, paske li pral vin pi difisil pou ou. Si ou se yon moun ki konnen ke ou gen yon benefis ki an kou avèk imigrasyon, eseye tcheke estati a. Eseye wè konbyen tan sa pral pran pou yo pran yon desizyon sou dosye ou. Epi tou, si ou ta vle konnen opsyon ou, pale avèk yon moun ki konn lwa yo e ki ka ede w, kèlkeswa avoka li ye a, kèlkeswa òganizasyon li ye a, pa chita sou dwa w. Pa rete san ou pa fè anyen si gen yon bagay ke ou ka fè. Si ou ta renmen konsilte avèk biwo nou, ou ka rele nou nan 954 278 93 32. E jan m di nou an, itilize resous ke nou genyen nan kominote pa nou. Nou pa oblije konsilte avèk biwo pa nou. Nou ka konsilte avèk nenpòt moun nou chwazi. Men sèlman pa chita sou dwa nou. Ankò, nimewo pa nou se 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.